Bonjou, bonjou, nou salye tout fanatik nou yo. Nou di w mèsi anpil ou menm ki te abòne avèk nou. Ou menm ki poko abòne, fè sa. Ou pap regrèt. N ap vini avèk anpil bèl ti videyo pou ou ki kapab ede w kòman pou rete an sante. Sijè nou pou maten an, kilè yon moun byen manje? Lè yon moun byen manje, se lè w leve maten ou pran yon ti bòl fwi. Ou ta dwe manje pa jou chak moun 5 kalite fwi, 5 kalite legim. Kisa fwi yo fè pou kò a? Li fè w bèl, li fè w rete an sante. Gen moun k ap di kòman fwi a, sa k fwi a? Ebyen, pa egzanp, lè w pran, ou ka pran mango, yon ti mango, yon ti kal anana, yon ti kal papay, yon ti kal abriko, yon ti fig mi, yon ti pòm. Ou pran 5, ok? Chak maten ou pran 5. Si w te pran sa demen si ou gen dwa pran yon lòt, ok? Ou manje. Pou ji, le maten ki ji ou dwe bwè? Ou dwe pran, ou ka pran vitamin C yo, vitamin A. Vitamin A pa egzanp, tout fwi ou wè ki gen koulè jòn yo se vitamin A, pa egzanp abriko, papay, ok? E pou vitamin C, ou ka pran grenadya, ji kawòt, ji tamaren, ji sitwon, ji zoranj si. Ji sa yo se le maten pou bwè yo, moun pa bwè yo le swa, y ap ba w pwoblèm lestoma, ok? Le maten si w ap pran ze, se yon grenn ze ou dwe manje pa jou. Chak moun dwe pran yon grenn ze pa jou, ok? Pou ou ka pran ti mayi moulen blan avèk aransò, ti tomat ladan, ok? Gen moun ki renmen kafe, pa gen pwoblèm ou ka pran, men fwi yo enpòtan, ou dwe pran yon ti fwi. Chak maten, ou dwe manje yon ti fwi. Pou midi, ou kapab pran diri, mayi moulen, ble, sòs pwa, legim, oubyen bouyon sa w renmen an. Ok? Pou, men chak jou pa bliye m di yon moun dwe manje 5 kalite fwi, 5 kalite legim. Ou dwe manje fèy, manje legim, fè legim lakay ou manje. Ok? Gen ti leti, gen ti kreson. Lè w ap bouyi ti bannann nan, mete yon ti kreson bò kote l. Mete yon ti leti le dimanch lè w ap fè manje a. M konnen gen moun ki renmen manje fèy le dimanch. Men se pa dimanch sèlman, se chak jou. Ok? Pou leswa, leswa, ou pa ka nan espageti leswa, gwo diri byen ta, 7è diswa, 6è diswa, 8è diswa, 9è, 10è, w ap manje gwo plat espageti, gwo pate, bagay sa yo pa bon pou leswa, ze, ou pa gen dwa manje yo leswa. Ok? Ou pa gen dwa manje bagay sa yo leswa. Apati de 6è, kanpe gwo manje lou sa yo timoun, yo pa bon pou nou. Ou menm ki fin manje ou kouri al kouche, sa pa bon. Tann yon ti lè, si w te ka fè yon ti mache li t ap bon. Ok? Leswa ou ka pran yon ti te, yon ti labouyi, yon ti, m pa konnen, yon ti ji. Yon moun konn pran ti ji kole. Evite manje sa yo leswa, gwo manje lou sa yo. Ok timoun? L ap bon pou nou, n ap rete an sante, l ap bon pou fanmi w. Pa bliye abòne, m ap vini yon lòt videyo ki pi bèl pou.